Kontè lakay mwen boule, yo pa ka di m 1080 dola pou m peye pou kontè a. Fò Enèji Pwòp fè yon rabè pou nou, e kouran 1000 goud nou te gen. Lè fini m pa mete anyen sou kontè pou kontè a boule. M pa gen radyo, m pa gen televizyon, m pa gen anyen. Depi m limen 2 anpoul sou li, epi m mete 2 telefòn Android, li pa ka rete. L ap limen etenn, limen etenn. 1080 dola pou m bay, swa pou yo chanje l oubyen pou yo ranje l. Depi lè a yo pa janm tounen ankò. Depi sistèm enèji pwòp la kanpe, sa vle di antèn yo pa fonksyone. Depi nan lane 2014 pou rive 2021, Enèji Pwòp se sèl konpayi enèji ki t ap founi vil Lèzanglè ak kouran. Sa te vin rann anpil moun nan komin nan gen aksè pou yo gade ti match yo, bwè ti dlo glase yo, chaje telefòn yo e menm gen opòtinite pou yo fè pwòp biznis yo. N ap raple w tou, kouran Enèji Pwòp la se yon kouran ki vann prèske tankou papadap. Ou ka mete pou 25 goud, pou 50 goud e menm pou 10 000 goud. E sa k pi bèl la, valè kòb ou te achte kouran lan gen dwa fini, epi vwazen ki bò kote w lan toujou gen kouran l ap fonksyone. Lè Enèji Pwòp santi l ganye konfyans pèp la tèlman l ap byen fonksyone, l al mande Digicel pou l ofri l sèvis li. Dikou, kapasite kouran avèk batri yo te konn pwodui avan vin kòmanse redui, e popilasyon an kòmanse endiye paske yo pa ka jwenn sèvis ke Enèji Pwòp te konn bay avan, malgre Leta te sibvansyone l. Kouran 1000 goud pa m nan, depi m limen 2 anpoul sou li, epi m mete 2 telefòn Android, li pa ka rete. L ap limen etenn, limen etenn. Li pa ka stab vrèman. Nenpòt kantite kòb m achte a, li p ap kapab. Non, m pa satisfè paske m pa ka limen 3 anpoul sou li. Mwen met 3 anpoul pou m ka limen paske lè m mete deyò epi gen yon lòt moun ki nan bò kay lan, 3 anpoul pou m limen sou li, m pa kapab, m pa satisfè. Pou yo aranje yo, pou yo fè kouran an vin pi bon ke jan li ye a, kòmsi si p ap gen kouran, fò yo fè moun konnen. Malgre Enèji Pwòp se yon konpayi ki itil popilasyon an, anpil ladan yo di yo pa satisfè. A chak fwa yo pa ka jwenn sinyal entènèt avèk rezo pou yo fè apèl. Kouran Enèji Pwòp la pa mal non. Men chak moun gen yon kouran diferan kalite lakay yo. Mwen menm kouran m gen lakay mwen an, li pa pou frizè. Ou pa konprann? Se kouran nou genyen pou n jwe yon ti radyo ak chaje telefòn avèk pou limyè. Men gen moun, gen kèk lòt moun tou ki gen kouran pou frizè lakay yo. Sa vle di chak kouran sa yo gen yon to ki pi wo. Si se pou w pran kouran ki pi ba a, ou peye mwens lajan, ou pran kouran ki pi wo a, ou peye plis lajan. Lè yo pran kouran an, siyal Digicel ak Natcom nan pa mache. Kounye a la, Enèji Pwòp vin fè yon kòmsi yon koneksyon avèk Digicel, ni Natcom tou. Se li menm ki ba yo kouran. Depi sistèm Enèji Pwòp la kanpe, sa vle di antèn yo pa fonksyone. Se kòm yon telefòn li ye. Depi kouran fini, ou pa gen kouran. Pa m nan, lè m met pa m nan mwen menm, li toujou fè m tan jou pou fè m nan mwen menm. M pa konn pou lòt moun. Lè m demache pou 20 dola, li gentan fè m yon mwa, mwa edmi. Ebyen se DVD m pase, se telefòn mwen m chaje. Losita se yon kliyan ki pa ka soufri ankò paske li fè twòp tan san kouran akoz de kontè li ki kraze. Epi l tou mande avèk Enèji Pwòp pou l kapab redui nan kantite kòb li mande l la paske se pa li ki kraze kontè a, ni tou l pa fè eksprè. Kontè lakay mwen boule, yo pa ka di m 1080 dola pou m peye pou kontè a. Fò Enèji Pwòp fè yon rabè pou nou, e kouran 1000 goud nou te gen. Moun ki te vin gade kontè a, li ki boule a, li di se 1080 dola pou m bay. Swa pou yo chanje l oubyen pou yo ranje l. Depi lè a yo pa janm tounen ankò. M pa genyen l non. Lè fini m pa mete anyen sou kontè pou kontè a boule. M pa gen radyo, m pa gen televizyon, m pa gen anyen. Mezi telefòn senpleman avèk kouran lèswa m jwenn. Yon moun ki prete m yon anpoul. Chak jou m peye 50 goud, chaje l kò yon moun. Mwen menm m pa ka voye mesaj ba li non. M pa voye mesaj ba li. Non. Depi ke nou nan komin Lèzanglè nou te resevwa Labontè pou l te vin fè yon bon travay. Apati de tout kolaborasyon yo gen nan Lèzanglè, ou pa ka peye 1080 dola pou yo ranje kontè w la. Wi, m pa ka peye 1080 dola pou kontè a. Ay, m pa fè anyen nan kontè. M pa boule kontè. Men kisa w ap mande menm? W ap mande pou yo retire nan kòb la? Non, m pa konnen non. Bon, m pa menm sou kouran yo ankò. Malgre plizyè jèn gason ak jèn fi te fè konferans e mete plis ke 1200 moun nan lari pou rezoud pwoblèm sinyal la, jiskaprezan anyen pa mache. Guerrier Ricardo, le guerrier de Zangle Image. Zangle Image, Média.